Ou pa ka bay sipò nan sa k ap fèt lan, kote ke anpil moun viktim, nou pa bezwen opinyon w. Pa vin pale moun mal, vin fè kòmantè, vin ranse anba pòs moun. Ou pa ka ede, just zipe dan w, that's it. Salut tout moun! Kijan nou ye? Mwen vin ansanm avèk ti videyo sa pou m vin moutre nou, fè nou viv kijan Tony Mix te rive nan vil Okay kote ke li tap ede avèk fanmi viktim yo, moun ki nan lopital yo. Pou mwen menm se youn nan jan, youn nan mannèv ke Tony Mix fè ki pi bon ke tout moun ka patisipe ou vrè viktim yo vrèman ka patisipe de kit yo. La li dirèkteman nan lopital e la li an pèsòn menm. Tankou gen moun ki di lè konsa atis yo ap chache buzz oubyen ap pase pou pi bon, y ap fè wè yo. Pou mwen menm mwen pa wè l konsa, paske gon pakèt pwofitè ayisyen, lè gon katastwòf yo tou pwofite pou yo rich, pou yo fè richès yo, menm jan ansanm avèk majistra Okay la k ap sezi bagay moun yo poutèt pou li kapab rich pou l vann li, kòmanse ap vann ti sak diri yo. Ebyen, lè ou parèt an pèsòn jan Tony Mix fè l lan, lè sa ou konfime moun ki viktim yo, yo jwenn sa w te voye a. Oubyen ou konfime sa ou te prepare an, jan w te vle l pase an, se konsa l pase. Ann pran pa egzanp, Tony Mix ale anndan lopital la dirèkteman. W ap gade se moun ki kouche sou kabann lopital yo, se viktim, se de malad, se de viktim ki jwenn kit yo, w ap wè li depoze yo atè devan kabann moun nan, kote moun nan pa menm ka fè efò menm, li depoze li pou moun yo devan kabann li. La, ou konfime ke moun ki viktim yo jwenn. Menm lè w pa ka bay tout lopital la, menm lè w pa ka bay tout moun Okay, men ou konnen ou konfime lopital sa li jwenn. Mwen menm kisa m ka di, si gen yon lòt atis oubyen gen yon lòt gwoup atis ou yon lòt gwoup moun nan dyaspora ki pran inisyativ pou bay tou, eseye fè kontak a Tony Mix, mande Tony Mix, e nan ki lopital ou te bay. Sa vle di lè w konfime nan ki lopital Tony Mix bay, ou pa bezwen al bay nan lopital sa ankò poutèt pou plis moun ka jwenn. Paske e pa tout moun ki pral jwenn vrèman. Si pa egzanp li te bay nan lopital ki nan sant vil lan, ou menm w al bay nan yon lopital ki andeyò de vil lan. Èske w konprann sa m di w lan? Pa egzanp, ou bay nan lopital Ti Jak, mwen menm m al bay nan lopital Ti Jan. Men si tout moun pa konnen nan ki lopital Tony Mix te bay, ou menm w al nan lopital ankò. Ou yon lopital ka jwenn nenpòt 10 fwa, epi tou yon lòt lopital pa janm jwenn ditou. Sa vle di gen yon gwoup viktim ki jwenn, yon gwoup viktim pa jwenn. M panse l t ap pli bon si n ta met tèt ansanm, nou fè kontak a Tony Mix pou n mande Tony Mix nan ki lopital ou t ale, epi ou menm ou ale nan yon lòt lopital, ou fè kontak chache konnen ki lòt lopital ki gen viktim epi ou ateri nan lopital sa. Youn nan bagay Tony Mix fè ki vrèman bon ankò, li pa t gen ase de kit pou l ta bay tout moun yo. Li te gentan atann a sa, li mache avèk yon santèn de kit e avèk yon santèn de pano solè, yon pakèt dlo, men li pa arive abouti a satisfè a tout viktim yo, men li te mache avèk yon dè santèn anvlòp ki gen yon ti kòb ladann, pèsonn moun pa konn konbyen l gen ladann. Men menm lè se te yon goud li te gen ladann, l ap ede yon viktim achte yon medikaman oubyen yon manje, te mèt se yon dlo l ap ka ede l achte, l ap ka ede l simonte moman difisil l ap pase yo. M pa pral diskrimine pou m di li bay twò piti, ni li bay twòp. Men, le pi enpòtan, a moun ki pa jwenn kit yo, li bay yo yon ti anvlòp ki gon ti kòb ladann. Sa se trè enpòtan. Felisitasyon avèk Tony Mix. Ou bay sa w kapab, mwayen w kapab. M ap di w tou ou menm k ap gade videyo sa, pa gade sou sa ou pral bay la, men gade sou sa ou genyen an, sou kantite vi ou pral sove, kantite viktim ou pral sove yo. Ou te bay on dola, li fè byen. Kontinye ede e kontinye pataje, like videyo a. N ap vin avèk plis videyo pou ou toujou, kòman atis yo ap ede viktim yo. N ap kite w ansanm avèk Niska kote ke k te vin pale. Bonjou, bonswa, tout moun, tout frè m ak sè m yo, tout moun ki nan peyi a, tout moun ki fè pati de Gran Sid Ayiti a. Ti mesaj sa se pou nou. Mwen menm, m ap just voye kouraj ak lanmou pou nou. M konn sa nou fèk pase la enkwayab. M pa menm ka kwè sa m ap gad sou rezo yo, sa m ap wè a. E onètman, m just vle di nou mèsi pou kouraj nou, fòs nou. Li fè m mal anpil lè m ap gad granmoun ak timoun ki pa menm ka manje, kay yo fin tonbe, kounye a siklòn nan pase, tout moun ap soufri nan moman sa a. Mwen vle di nou ke mwen menm sou bò pa m, atis parèy mwen, òganizasyon ki nan peyi a, jounalis, aktivis, tout moun, n ap fè tout sa nou kapab pou nou ka ede kounye a. M konnen tant yo p ap dire lontan, fòk nou jwenn solisyon lontèm. M konnen n ap bezwen anpil kòb pou n rebati. M konnen gen anpil, anpil, anpil konpani, ti biznis ki tonbe. Menm lè nou pa wè l, fè m konfyans li la. M renmen nou anpil. Ankò. M ap di nou pa lage. Mèsi. Pral jwenn solisyon yo. Mwen menm sou bò pa m, m ap travay anpil, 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 anpil pou m ka jwenn solisyon, pou m ka jwenn mwayen mwen menm m ka fè pou m ka ede nou. Anpil fòs, anpil kouraj pou tout moun ki nan peyi a k ap travay pou ede tou. Mèsi tout jounalis, tout atis. Kontinye kenbe fèm, pa pèdi espwa nou. Priye. M konnen Bondye pa ka lage nou konsa. M konnen gen yon limyè nan fen koulwa a, nou pral jwenn li. Ok? Nan jou k ap vini yo, mwen m pral anonse pou tout moun sou latè, yo ka ede nou finansyèman ak pwodui medikal, doktè, pou tout moun. Mwen menm m ap fè sa m kapab sou bò pa m, men nou menm tou kontinye fè sa n kapab pou peyi a. Pa lage, pa rete sou rezo sosyo sèlman, pa pataje tout videyo k ap pase yo. Eseye fè sa w kapab.